k frape w? E pa Ania? Ania, wi. Hey! Mèsi Jezi. Yo konn di, Bondye pa konn bay de pen alafwa. Jodi a m jwenn pa m nan. Ay, ay, ay. Ania, ta pa m nan menaj la, Ania, ou pa janm vle mache ansanm avè m, Ania. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Pou jan w konnen m renmen w lan. Ou renmen m? Paske m ap boukannen glas la, sa k pase la? E vre w renmen m. Yeah. Tout moun renmen, Ania renmen. Oh, shit. Ania, bon m di w, Bondye, genlè se Bondye k desann, Bondye k voye w pase la, wi. Enhen. Ania renmen. Ou pa kwè nan sa m di w la? Wi, se ou m renmen, wi. Non, m pa kwè ladan l. E m te kwè w di atis ou ye. Oh, si te pou sa, mwen m se yon gwo atis, cheri. Oh, m se yon gwo atis. Atis nimewo 1 nan repiblik la. Ou pa janm konnen atis la? Etidye ofisyèl, wi. Sa k pase la? E vre, si w atis vre, m ta renmen w fè yon ti chante pou mwen. Wè depi w chante ti chante a pou mwen, m t ap tou renmen ansanm avè w. Shit! Ki chante w vle la, ki chante w vle la, cheri? Nan ki lang ou vle chante a, cheri? M pa vle kreyòl, m pa vle fransè, m pa vle espanyòl, omwen anglè. Anglè? Deja moun nan fanm nan. Èske w ap avè m vre? Wi, depi w chante m ap avè w. Bon, m deja gen fanm nan nan men m, wi. Ok cheri. M gon nèg yo rele Justin Bieber la. Justin Bieber. M konn chante Justin Bieber. E vre? Wi. Justin Bieber atis prefere m. M ta renmen pou chante yon ti chante Justin Bieber pou mwen paske se atis prefere m. Mwen renmen atis la anpil, anpil, anpil. Oh shit! M gentan gen fanm nan wi. Cheri, w ap konte rive sou 4 cheri. M kòmanse pou ou. Ann ale non. 1, 2, 3, 4. Ou ou ou, ou ou ou, zonbi. Ou ou ou, ou ou ou, ou ou ou, zonbi. Ou ou ou, ou ou ou, ou ou ou, zonbi. Ki bagay zonbi sa? Ou pa chante sa, cheri? Cheri, Justin Bieber, mizik la di ou ou ou. Ou wè, ou wè, ou wè sa Justin Bieber fè, wè. Li fin pa bon nan fanm nan, wè. M voye pou Justin Bieber, m pase m te di pa mete zonbi nan mizik la.